Yon gran salitasyon pou nou tout, mwen Zoom Fitch. Jodi a kominote pa m pote yon nouvo videyo pou nou sou chanèl la. De kisa nou pral pale w? Nou te gen pou nou fè yon videyo pou nou pale w de atis Brezil ki gen rapò avèk lajistis, sitou pou afè jwe pwogram pandan pandemi an, pandan kovid 19 lan, pandan kowona a, epi ki te gen rapò tou avèk lajistis nan zafè ke non kèk ladan yo te site nan zafè ilegal, konprann, ki te jwe pwogram ke lapolis te arete ou lapolis te bloke nan pwogram sa yo. Bon, pandan zafè Fantom nan rive, nou konnen kominote pa m plis fokis sou sa k ap pase Brezil, men nou te deside fè yon videyo pou nou pral fè yon brèf konparezon sou sa ki rive Fantom nan avèk sa ki rive kèk atis isi. Kòman leta te chwazi jere sa. Rap pou 500 000 an e ou rap 500 fwa 1000 an, ou son MC k ap fè planin pa pou pran 500. Kominote pa m pral pote yon analiz pou ou pa rapò sa ki rive Ayiti a avè sa kòman sa konn pase Brezil. Brezil, èske polis konn anpeche atis yo al jwe tèl kote? Non. Men èske lajistis konn arete yon atis apre l fin al jwe nan yon zòn? Wi. Enben sa te rive avèk atis sa ki rele Belo, misye te fin al jwe nan yon zòn kote ke bandi t ap domine, epi lapolis te deside al lakay misye, yo arete l, yo te sezi, yo te jwenn lajan likid, yo te jwenn lajan ameriken, yo te jwenn reyais, yo te jwenn ewo, e yo te jwenn 2 zam. Men zam misye yo gen papye, sèlman papye zam misye yo, papye yo te gentan ekspire, sa vle di papye yo pa t ko renouvle. Men tou, n ap fè w konnen ke sa pa t pran tan pou yo te libere misye. Paske avoka misye te fè konnen ke se travay l ap travay, li te sipoze satisfè tout fanatik, se travay l ap travay, li pa gen pou l chwazi yon zòn pou l jwe avèk yon zòn pou l pa jwe. Men tou, yo te arete misye plis tou koz non li te site deja kèk ane pase nan zafè ilegal. Yo te deside arete misye, anpil moun te di misye pa t sipoze al jwe, te sipoze fè atansyon paske non li site nan bagay sa yo, li pa sipoze kontinye ap jwe pou bandi. Men, sa pa t rive fè yo kenbe l nan prizon. Yo te lage misye byen rapid paske avoka l te fè konnen fòk li travay. Nego Doubert, ke lapolis te deside mete yon manda dèyè l apre l te al fin jwe nan yon zòn. Men yo te fè konnen ke yo te met manda dèyè misye paske l t al jwe nan zòn nan pandan kowona t ap ravaje moun. E yo te di tou misye gen rapò pou l wè avèk sa ki ilegal. Manman misye te pale, misye te pale, li te defann, li te di non l pa gen anyen pou l wè avèk rapò ilegal. E si yo t ap di pou l pa jwe pou pandan kowona a, yo sipoze al jwe paske fòk yo sipòte fanmi yo, fòk yo peye staff ki avè yo a. Sa k pase Fantom? Anpil moun ka pale sa k te rive Fantom. Nou konnen nan jou ki te 8 mas lan nan aswè, kote ke lapolis t al nan baz Fantom nan ri Nikola, te gen plizyè atis la, te gen Mechans-T kòm nou konnen, te gen Kolonèl Freeze, te gen DJ Vag Lavi, te gen yon pakèt lòt atis ki te reyini, Ti Mesye Di tou, kote yo t ap prepare yo pou y al jwe yon pwogram nan yon zòn rekile, sa nou rele geto a. Men lapolis te deside al nan baz Fantom, kraze, chire mayo e bloke pou nèg yo pa sòti nan zòn nan pou y al jwe pwogram nan. Men, apre yon ti tan ke lapolis te deplase e Fantom te menm eseye kanmenm pou l al jwe pwogram nan, lapolis te swiv Fantom. Daprè Fantom, lapolis tire sou li e machin li te rete nan ravin. Fantom te menm bay 24 èdtan pou yo remèt li machin nan, men apre sa l te fè yon pòs sou Instagram, li di manman l di pou l bay vag, ke l ka achte yon lòt machin, li te deside bay sa vag. Men, li fè konnen ke se tout sa yo se entimidasyon, se travay l ap travay, yo pa gen pou yo bloke l paske anpil pwogram konn fèt nan yon seri de zòn PV, yo pa janm envite l nan pwogram sa yo. Bon, kisa kominote pa m konprann? Pou nou menm sa pa nòmal. Travay, atis sa e travay li travay, jan w wè sa rive pou anpil atis isi, jan w wè sa rive pou anpil atis isi, jan m t ap eksplike nou an, kote ke lajistis toujou mennen ankèt, lajistis se dwa lajistis pou l mennen ankèt, pou l konnen èske atis sa nan rapò apre jwe pwogram pou bandi sa, èske atis sa gen yon rapò avèk bandi sa ou non. Lajistis gen kapasite sa, konprann. M pa kwè se al bloke nèg yo, pandan yo poko al jwe, ou paske w tande yo pral jwe pou al bloke yo. Non, lajistis an swa gen kapasite pou l mennen. envestigasyon sou nenpòt moun k ap viv nan peyi a. Konprann? Sa vle di, lajistis te ka toujou mennen envestigasyon pou yo konnen apre jwe pwogram sa, ki relasyon atis sa yo gen avèk bandi yo. La ou te ka menm envite yo nan tribinal, ou te ka menm voye manda, epi lè sa yo ta pral defann yo jan yo kapab. Paske sa y ap fè a se yon travay li ye. Se pa paske ou di yo pral jwe pou bandi pou eseye bloke yo, pou eseye bat yo, epi jan nou konnen sa menm retire lavi yon jèn ti DJ, misye rele CB Mix. Apre misye te fin resevwa yon bal nan tèt nan nwit lan, ki te 8 mas lan, apre sa misye mouri nan demen 9 mas, bon, sa vrèman fè nou tris. Se konsa, se te opinyon pa nou, nou menm kominote pa m, k ap swiv bagay yo yon lòt jan nan yon lòt peyi, kòman lajistis lite avèk jan de sitiyasyon sa yo. Bon, se te kanmenm, se te konsa, sa fini vrèman tris. Yon jèn ti bòdèl, li te ka mwen, li te ka nenpòt moun, pèdi lavi li kanmenm, sa se tris. Rete branche avèk kominote pa m, sa nou te vle fè konparezon sa pou ou. W ap wè kòman, si w gade videyo a byen, w ap wè kòman lajistis Brezil aji e kòman lajistis an Ayiti aji lè nan menm ka sa yo. Sa vle di, ka sa yo prezante menm jan e kòman lajistis 2 peyi sa yo aji vrèman, vrèman diferan. Toujou abòne avèk kominote pa m, konekte avè nou sou chanèl YouTube, Instagram, nou gen kont Instagram nou ki se kominote pa m, nou gen paj Facebook nou ki se kominote pa m, al swiv nou. Tchaw tchaw.